fonksyone an debandad, yo oblije mete des balises, des garde-fous pou demen, pou yo pa al kroupi dans la misère, swa pou yon byen, swa pou yon mal. De tout manyè, y ap travay pou evite prizon. Jodi an, anpil moun kòmanse kontinye ap enfekte. E atravè des entèvansyon, si n ka refere n avèk tweet Frantz Duval, Le Nouvelliste, e ki li menm eksplike byen ke maten an se yon stasyon sè, Magik 9, nou pwofite salye mesye dam yo. E donk, li fè yon tweet kote ke li di, Haïti serait à une nouvelle phase du Covid-19. Il y a des patients qui arrivent à l'hôpital avec des symptômes graves. 11 sont morts en quelques heures cette semaine, explique sur Magik 9 Docteur Marc Edson Augustin, directeur général de la Fondation Saint-Luc, qui opère l'hôpital Saint-Luc. Donk, eksplikasyon ke direktè jeneral lan bay, gen de moun ki rive lopital lan vit fè, dans quelques heures, yo mouri. E se de moun ki mache, ki vini lopital lan. E si m pa twonpe m Valene, se 2 sèlman nan yo menm ki te teste negatif. Mentnan, ki jan moun sa yo mouri, ki sa k ap pase? Anpil moun ap pale de kesyon de fyèv, à entendre le doktè, direktè depatmantal Lwès lan, doktè Benèch, e fyèv sa a, li kòmanse fè moun enkyè. Moun ap poze kesyon atravè fyèv lan, e gen de lopital ki deja refize pou akeyi moun ki di yo gen fyèv yo. Lè l pran w, li kase manm ou, l kraze w, ou santi w pa alèz, ou pa ka manje. E gen de moun, li fè yo pèdi gou bouch yo. Donk jodi an, nou anfas yon sitiyasyon ki ekstrèmeman grav, men que fait le gouvernement? Kisa k ap pase? La République dominicaine eksplike ke gouvèneman ayisyen an ap trè mal jere kovid 19 la, y ap bay manti. E yo menm avanse. E m panse ke responsab leta yo, anndan gouvènman an, otorite yo gen pou bay nasyon an eksplikasyon konsènan le dosye de 18 milyon dola ke la Repiblik Dominikèn eksplike ke se don Lachin fè nou. Èske kargezon ke n ap resevwa la yo se de don yo fè nou oubyen se pou kòb n achte yo? Èske kòmand nou fè an kòmanse vini tout bon vre oubyen se don an n ap resevwa? Oubyen Repiblik Dominikèn twonpe l lè l di se don n ap resevwa, poutan don an san dout petèt poko rive ann Ayiti? Gon ansanm de kestyon n ap poze. E kestyon chita pale entre les membres du gouvernement, on se demande èske le Premier ministre Joseph Jouthe pa ka jwenn yon espas pou l reyini l'ensemble de ses ministres, les membres de son gouvernement? Paske depi lè yo te fin eksplike, pran lapawòl, nou te wè yo yonn sou lòt, lè yo te eksplike te gen 2 ka yo, poko janm genyen yon chita pale ankò ki fèt, e m gen plizyè minis ki pale avè m ki eksplike ke ta sanble y ap oblije fè yon nòt sòti pou mande premye minis lan pou yo chita antre yo. Dan de peyi plizoumwen serye ki respekte pèp yo, yo menm bay tèt yo obligasyon pou rankontre 2 fwa pa semèn. Alò ke nou menm, depi semèn 19 mas jiska dat, enben, le chef du gouvernement poko rive mete tout moun chita pou yon seri de seyans de travay k ap fèt autour de la gestion de la covid 19. Donk jodi an, nou panse ke fòk lidè yo, fòk responsab yo, fòk otorite nou plis serye, presi e konsi nan aksyon ke yo gen pou poze, pou pèmèt ke nasyon an ki genyen yon pakèt sentoma ladan l, pèp ayisyen an, se lè yo wè yo kwè, pou ke moun sa yo pa fin plonje nan yon ilizyon total, nan yon konfizyon jeneral, e ki fè ke malgre efò ki ap fèt yo, Se kòmsi m ta di w, n ap lave men n, n ap siye latè ankò. Encore une fois, nou panse ke jodi a, le besoin se fait sentir, gouvènman an dwe pli fèm atravè desizyon ke l ap pran, men popilasyon an de manyè endividyèl dwe konprann ke egzanp ke n te pran yè a, Prezi Monjean te eksplike zanmi k te di l, direktè edh la achte batri pou l rezoud pwoblèm kouran an, paske menm li menm li pa kwè nan kesyon kouran kontè. E enfòmasyon ke n gen, li te kòmanse peye kontè. Lè l gade l wè yo pa ba l kouran, y ap voye bòdwo ba li. Donk direktè edh lan li menm deside retire kontè an, l pase nan lòt etap. Donk jodi a fòk otorite k ap jere kovid 19 lan pa travay yon bò epi popilasyon yon lòt bò. Fòk genyen armoni, fòk gen yon sinèji ki degaje antre les différentes autorités pou ke yo poze des actions vreman pou nasyon an, pou popilasyon an santi gen de bagay y ap fè. De l'autre côté, nan fason pa yo, les membres de l'opposition fè tande yo. Petèt se on fòmil pou yo kapab kontribye swa nan jesyon kovid 19 lan ou nan pwopagasyon l. Paske le 18, yo bay randevou manifestasyon pou ranvèse Jovenel Moïse. Alò, swa yo ap kontribye nan jesyon kovid 19 lan, oubyen y ap kontribye nan pwopagasyon l. Men sa k sèten, jodi an, nou santi n mele. Nou santi n mele paske w ap mande ki moun vrèman ki nan kan pèp la. Sinon ke Scoop FM. Président Jean, bonsoir. Bonswa Kanpàn, m salye tout peyi a ki branche Haïti Débat. Nou pral fè kèk ti pale aprè midi a. E gen anpil bagay pou n di. M pa vle ale pou m kite Val dèyè. Ban m salye Val. Val, kòman w ye? M salye Prezidan, m salye Kanpàn, mon ami de Lascahaux, e Black ki la avè nou. Black, fò bay bon non, papa. E jodi a se pa Charles de Gaulle, donk mesye ap pèmèt. Eddy Gédéon. Eddy Gédéon, voilà. E alias Black. Se misye ki sou konn non misye byen. Sou bòd la jodi a k ap pèmèt ke moun yo k ap tande nou, moun nan entènasyonal la ke n ap salye, an moun ann Ayiti yo, nan tout kote, espesyalman moun Sen Michèl mwen yo, moun nan Nip tou, moun Laskawobas, nou la pou nou Donk pote yon lòt emisyon pou moun yo. Bon, se dènyè sòti Ayiti Deba, men yon sitiyasyon a mon sans trè difisil piske lè w ap gade lèzenfòmasyon e digne de confiance dè chif k ap bay ki gen rapò avèk, m ta kab di, la montée donk du covid 19 an Ayiti, se de bagay m panse ke ki ka fè w tris lè w gade konpòteman moun yo. Bon, antouka nou la, m panse nou pral pale anpil bagay sou sa. E vwala, prezidan nou la. Enben, nou la, e n ap salye Gary, GPPC. Toutan, misye ap tande la. Toutan, misye ap tande. M salye Gary. M salye tout moun ki branche radyo a, swa an Ayiti oubyen aletranje. Nou gen yon devwa wi pou nou pale. Nou gen yon devwa, nou gen yon obligasyon pou nou pale, menm si se difisil, paske jan peyi sa ye la. Ou wè Gary t ap di sa la yè, m pa t di anyen. Men, jan vle jan peyi a ye a, nou pa ka deside pa pale non. Non men. Se sanble fò nou pale. E menm si sa ka deranje de moun, e menm si sa ka koute nou lavi nou, e moun k ap touye nou yo, yo ka mouri pi devan. Paske e verite n ap di. Donk si n ap di verite yon moun pa vle tande l, si w tiye nou, w ap mouri pi devan paske verite ap tiye w. Wi, w ap mouri aprè, verite ap tiye w. Bon, fòk nou di verite. Nou gen yon peyi, nou gen yon peyi ki gen anpil pwoblèm. E mwen, m pa vle yon pwoblèm yo nan Leta. M vle pwoblèm yo nan tout sitwayen yo. Paske nèg k ap vin nan Leta yo, se avan tou dè sitwayen. E m panse yon nèg pou ki yon òm deta, yon nèg pou ki se yon sèvitè Leta, li ta dwe dabò yon sitwayen. Ou wè, e, bon, e lè l, ou wè depi l sitwayen, depi l sitwayen, l ap patriyòt. L ap renmen peyi l. Paske l ap konnen gen bagay ke l dwe fè, gen bagay ke l pa dwe fè. E depi l sitwayen, paske moun yo mete yon, fè yon diferans ant sitwayènte e nasyonalite. Depi l sitwayen, sou kèlkeswa tèritwa ke l ap viv la, l ap aranje l pou l respekte règ avèk prensip tèritwa kote l ye a. Donk, Ayiti, nou gen pwoblèm moun, jan m toujou konn di l depi anviwon setan. Frè Pierre Etienne toujou di m, nou gen kèk grenn. M di se pa paske nou pa genyen, men nou manke moun. E nou nan yon peryòd de kowonaviris. On Leta pa ka di l ap bay moun yo on ti kòb pa MonCash, 4 milya 500 milyon goud, pou l pase dan kon zèklè. E pa gen pèsonn ki bay enfòmasyon sou li. Pa gen pèsonn ki di èske lajan bay deja, èske lajan poko bay, èske lajan la toujou, èske lajan fini. Fòk gen transparans ki fèt sou kesyon materyèl yo achte yo, ekipman yo achte yo. Fòk gen enfòmasyon ki bay sou yo. Fòk gouvènman an bay enfòmasyon sou 18 milyon dola nou achte a, nou achte a ekipman avèk materyèl e frè pou pote l la, pou yon avyon kago pote l la, anviwon mwatye kòb sa a. Donk sa vle di ke ou nan 26, 27 milyon de dola. Donk fò yo di nou sa yo fè ak kòb la. Fò yo di nou men ki materyèl yo achte avè l. E fò yo di men ki konpayi ke yo te kontrakte pou achte l. Fòk yo bay peyi a eksplikasyon. Paske 4 milya 500 milyon goud ke yo di y ap bay pa MonCash la, yo te ka peye anpil gwoup moun avè l. Yo te ka fè anpil travay dan lèzopito, keseswa prive oubyen piblik, avè l. Donk, pa gen moun ki konn kote kòb la pase. Donk, ou an afè a yon Leta ki iresponsab, yon Leta ki gen lè ap kite moun yo mouri. Men wè m pa al nan Leta o premye chèf, m al nan sitwayen an. Se paske modèl sitwayen w genyen an e modèl Leta a w ap genyen. Moun ki nan Leta yo p ap diferan de sitwayen ke yo te ye, sitwayen òdinè ke yo te ye a. Donk, lè w pran yon nèg ki se yon vwayou, ou ba l yon pòs nan Leta, piga w panse pòs nan Leta ap chanje l. Okontrè, e Tèt Kale ki te di l, yo ta pa t konn sa yo te di a. Bon, lè w pran yon vwayou, ou ba l yon pòs nan Leta, bon, olye w panse l ap chanje, se legalize w legalize l. E se sa Tèt Kale rele bandi legal la. Donk, yon nèg se yon bandi li ye o depa, an pou mete chèf. Sètadi ke ou legalize misye, ou di l bon, pa gen pwoblèm, apati de kounye a, tout zak w ap poze yo legal paske w chèf. Donk, si nou pa gen bon sitwayen, l ap difisil pou nou gen yon bon peyi. Gade kijan Leta gaspiye 4 milya 500 milyon goud. Paske si omwen te gen yon reflèks de sitwayen, Leta t ap konnen ke l pa gen dwa fè sa a. Gon jan pou jere kòb la, gon jan pou bay kòb la, e kòb la dwe bay, e te dwe gen transparans ki fèt ladan l. Sa a fò yo bay eksplikasyon sou li. M ap tann eksplikasyon sou 4 milya 500 milyon de goud. Pwofesè koumanse bloke wout sou Nazon. Paske yo di ministè a dwe yo plizyè mwa lajan, plizyè mwa yo dwe yo pa peye yo. Bon, nou nan yon peryòd de kowonaviris wi. Pwofesè yo ap mobilize, Jeremi menm jan an wi. Talè a gon oditè k rele m li di m sou zòn Kwadèboukè e menm bagay la wi. Polisye 509 yo, fantom yo, yo nan lari a wi. Opozisyon an anonse li pral pran lari wi. Bon, o premye chèf, ou gen yon Leta ki iresponsab pa rapò a yon sitiyasyon ki jan l ye a la, Leta pa fè anyen pou ta di monchè podyab pou li. Men, sitwayen yo tou. Paske si jodi a, daprè tweet Frantz Duval la la, doktè a eksplike ke gen 11 nan moun ki vin lopital yo ki mouri. An kèlke zè. Nan kèlke zè, gen 11 moun ki mouri. Se pa pandan semèn non, sa trè. Nan kèlke zè, nan kèlke zè, wi. Se byen Val. Nan kèlke zè, gen 11 moun ki mouri. Sa vle di ke maladi a li la. E l pral kòmanse fè mò. An pou gon Leta ki pa pran responsablite l. Epi, ou gon opozisyon ki menm jan. Bon, kijan pou yon nèg nan opozisyon jodi a pou di pèp la pran lari a?